astwonòm yo te fè pou yo dekouvri planèt k ap òbite otou lòt zetwal yo? Se sa nou pral wè jodi a. Nou pral analize 7 metòd pou dekouvri egzoplanèt. Pandan ou lakay ou, pandan ou pa ka sòti akoz de kowonaviris la pou ka pwoteje tèt ou ak fanmi ou, nou pote pou ou epizòd Astwonòmi Lakay Podcasting sa a. Pou w sa konnen kijan astwonòm yo fè pou yo dekouvri egzoplanèt, tande oswa gade byen. Se pa sèlman Solèy nou an ki gen planèt k ap tounen otou de li sèlman non. Prèske chak zetwal ou wè nan syèl la gen omwen yon planèt. Yo rele planèt sa yo egzoplanèt oswa planèt ekstrasolè. E, depi lontan te gen gwo save astwonòm ki te pale de sa, tankou Giordano Bruno ak Isaac Newton. Men, Se jous nan lane 1992 yo ke yo te kòmanse konfime egzistans egzoplanèt yo. E se nan obsève jan ke egzoplanèt yo ap fòme ak zetwal yo ke astwonòm yo pi byen konprann, vin konprann fòmasyon pwòp sistèm solè nou an. Konsa tou, yo tou amelyore teyori ki te gen deja sou koze fòmasyon solèy la, jan metòd syantifik la mande li. Gras ak similasyon enfòmatik, yo devlope yon modèl modèn yo rele modèl de Nice. Ann fè yon ti gade kijan yon sistèm planetè fòme. Ou konnen jiska no jou, nan moman menm kote w ap gade oswa tande emisyon sa a, gen zetwal k ap fèt ak tout planèt li yo. Gen zòn fòmasyon zetwal ke ou ka wè ak je w dirèkteman san teleskòp. Tankou nebilez Oryon ki parèt tankou yon zetwal nan mitan epe Oryon an. Anfèt, se yon gwo zòn kote anpil molekil ki rasanble an gwo nwaj kote zetwal ap fòme. Ak gwo teleskòp optik, ou ka wè plis detay sou nebilez Oryon oswa lòt nebilez kote zetwal ap fòme. Men sa ou ka wè se plis pati sipèfisyèl nyaj la. Pou w sa wè plis detay sou sa k ap pase anndan gwo rasanbleman molekilè sa yo, fòk ou itilize teleskòp enfrawouj, iltravyolè, oswa menm teleskòp ki kapte onn radyo. Gam enfrawouj ak iltravyolè yo pèmèt ou wè distribisyon matyè anndan nyaj sa a ki gen anpil pousyè ak gaz. Gam radyo a, bò kote pa li, pèmèt ou wè distribisyon chan manyetik nan gwo rasanbleman sa a, ki dayè opak pou w ta wè anndan l nan gam limyè nòmal la sèlman. Se konsa ke astwonòm yo te dekouvri sistèm planetè an fòmasyon, sa vle di ki gen yon disk pwotoplanetè an fòmasyon kote planèt yo pral parèt. Se konsa tou, gen 4,5 milya dane ke nebilez solè nou an te fè pou li te ka fòme sistèm solè nou an. Nan fòmasyon sistèm egzoplanetè sa yo, astwonòm yo obsève komèt ak astewoyid tou, sitou kote yo jwenn yon seri de pousyè cho ki ta sòti nan kolizyon astewoyid nan sistèm an fòmasyon sa a. Kidonk, nan sistèm egzoplanetè sa yo, yo dekouvri astewoyid tou. Pa egzanp, zetwal Epsilon Eridani gen menm 2 senti astewoyid. Bon, ki jan nou rive detekte egzoplanèt yo menm? Se nan lane 1892 ke astwonòm yo te rive pou la premyè fwa detekte yon planèt k ap tounen otou de yon lòt zetwal ki pa Solèy nou an. Gen plizyè teknik ou ka itilize pou fè sa. Men tou, fòk mwen di nou ke teknik sa yo, yo ka bay yo chak yon enfòmasyon diferant e youn konplete lòt. Nou pral eseye analize 7 ladan yo, byenke gen lòt k ap devlope toujou. Youn nan premyè metòd yo se distòsyon disk pwotoplanetè a. Lè disk pwotoplanetè a ap tòde oswa ta vle gaye. Dayè, se premye metòd ki te kòmanse fè astwonòm yo sispèk ke te ka gen yon planèt nan zòn nan. Paske, pasaj yon planèt nan disk pousyè ki ouvè kò li otou zetwal la favorize ke pousyè a gaye e ke disk la defòme, avèk fòmasyon ti boul pousyè pasi-pala. Youn nan egzanp konsa se zetwal Beta Pictoris. ke astwonòm yo rive wè de pwofil pa rapò ak pozisyon e distans nou sou Latè. Yo dekouvri nan lane 2006 ke zetwal sa gen de disk ki ta enkline youn pa rapò ak lòt. Ta gen planèt nan disk sa yo ki ta menm antre an kolizyon ak komèt ak astewoyid yo. Nan etid jan de kolizyon sa yo nan fòmasyon egzoplanèt yo, ou tou jwenn kèk eleman de repons sou zafè prezans dlo sou Latè. Paske jisteman, teyori aktyèl la di ke se komèt ki te antre an kolizyon avèk Latè nan peryòd fòmasyon li ki te pote pifò pati nan dlo ki gen sou Latè. Donk, se ta prezans planèt yo nan disk pwotoplanetè an distòsyon sa a ki ta favorize rasanbleman gaz nan yo ofir e a mezi. Dezyèm metòd ke n ap pale de li se metòd tranzit la, ki se yon metòd fotometrik. Nan mo fotometrik la, ou wè kontwòl kantite de foton, sa vle di mezire kantite limyè k ap vin jwenn ou sou Latè apati de zetwal yo. Se sitou zetwal ki gen plis laj yo, ki pa gen disk pwotoplanetè an distòsyon yo ankò. Kidonk, lè yon planèt ap pase devan zetwal li, si Latè nan bon pozisyon pou ta obsève sa, sa kreye yon tranzit. Sa vle di kantite limyè pou ta resevwa de zetwal sa a diminye bripsoukou, tankou lè gen eklips solè. Aprè planèt la fin pase devan zetwal la, limyè a retounen nòmalman. Astwonòm yo itilize yon seri de aparèy pou mezire varyasyon liminozite zetwal la e sa pèmèt ke yo konnen si gen yon egzoplanèt oswa menm plizyè egzoplanèt k ap òbite zetwal la. Se yon teknik ke astwonòm yo itilize anpil anpil e menm gwo ajans espasyal yo rive voye wobo nan lespas pou yo dekouvri egzoplanèt avèk teknik sa a. Tankou la NASA te voye yon sonn espasyal ki te rele Kepler ki te pote yon non gwo potorik astwonòm nan tan lontan. Sonn sa a, ki te operasyonèl depi nan lane 2009 jis nan lane 2013, te egzamine 100 000 zetwal avèk metòd tranzit la. Se konsa li te dekouvri prèske 1000 egzoplanèt e gen anpil lòt nan sa ke li te analize yo ki ap tann konfimasyon. Bon, ann pran twazyèm metòd pou dekouvri egzoplanèt yo. Se metòd vitès radyal la. Metòd vitès radyal la gen anpil enpòtans pou nou Ayisyen. Mwen pral di nou poukisa talè. Ann dabò ann pale de kisa ki metòd vitès radyal la. Globalman, nou konprann ke yon planèt ap tounen otou de zetwal li, tankou Latè k ap tounen otou di Solèy. Men, nan reyalite a, ni zetwal la, ni planèt la, yo ap vire otou yon sèl pwen komen. E paske pwen komen sa a pi pre kò ki pi masif la, ou gen tandans panse ke kò sa yo, kidonk planèt yo, ap vire otou kò ki pi masif nan sistèm nan, kidonk planèt yo k ap vire otou zetwal la. Donk, si yon sistèm egzoplanetè nan bon pozisyon pa rapò ak jan ou ta obsève li sou Latè, nan mouvman sistèm nan otou de pwen komen sa a, w ap rive analize yon mouvman de va e vyen de zetwal la otou de pwen santral komen sa a. Se gras ak teknik efè Doppler a ke w ka rive fè analiz sa a. E se konsa, w ap detèmine ke si zetwal la konpòte li konsa, kidonk ak yon efè Doppler ki demontre va e vyen li otou de pwen komen an, sa vle di ke gen yon egzoplanèt k ap gravite otou de zetwal la. Metòd velosite radyal sa gen anpil enpòtans pou Ayiti, jan mwen te di nou talè a. Paske se konsa ke yo te dekouvri ke zetwal HD 1502 gen yon planèt tankou Jipitè k ap òbite otou de li. E se egzoplanèt sa a ak tout zetwal li ki pral pote ofisyèlman non ke Ayiti te ba li, sa vle di Sitadèl ak Endepandans, non ke Inyon Astwonomik Entènasyonal te ofisyalize depi nan desanm 2019. Katriyèm metòd ke n ap prezante ou pou dekouvri egzoplanèt, se metòd astwometrik. Metòd velosite radyal la nou sot wè talè a fèt apati de osiyman zetwal la ke nou ka wè, ke nou te ka wè nan sans ale vini vè nou menm sou Latè. Men, zetwal yo gen mouvman pèpandikilè tou nan syèl la, sou sfè selès la, lè yo gen egzoplanèt k ap tounen otou de yo. Metòd astwometrik la pèmèt ou egzamine yon lòt tip de mouvman, de va e vyen toujou, men adwat agoch. Pa bliye nou te pale de mouvman ale vini de manyè radyal, sa vle di vè nou menm oubyen kont nou menm, apati de metòd Doppler la. Men la se yon mouvman adwat agoch, alò se yon mouvman pèpandikilè, e se astwometri a ki pral pèmèt ou egzamine mouvman sa yo atravè obsèvasyon dirèk syèl la avèk gwo teleskòp. Mouvman sa a, mouvman pèpandikilè sa a, se kankou lè w ap analize men w, lè w lonje bra w devan nèt, ou fèmen yon zye w, aprè sa ou ouvè lòt zye a, eksetera, ou wè men an gen tandans ap deplase adwat agoch. Se konsa mouvman sa a fèt. Donk, metòd sa a, ki se metòd astwometrik la nan analize mouvman pèpandikilè sa a pèmèt nou dekouvri egzoplanèt tou. Se konsa mouvman zetwal ki gen egzoplanèt la parèt nan analiz astwometrik ke astwonòm yo fè. Kidonk, jisteman, yo vin konnen ke zetwal sa a gen egzoplanèt. Nan lane 2019, Hubble Space Telescope te dekouvri yon egzoplanèt konsa gras ak metòd astwometrik la. Byenke yo te gentan dekouvri egzoplanèt otou zetwal sa a ki se Gliese 876 la gras ak metòd vitès radyal la, Metòd astwometrik la pèmèt yo dekouvri yon egzoplanèt anplis otou de li. Ann pale de imajri dirèk, yon senkyèm metòd pou dekouvri egzoplanèt. Bon, daprè ou, poukisa w pa ta kareman pran foto yon egzoplanèt dirèkteman? Se ta yon prèv dirèk de egzistans li otou zetwal la. Se vre wi, men li pa fasil pou pran foto yon egzoplanèt bò kote zetwal li paske zetwal la briye anpil anpil, kidonk teknikman li p ap pèmèt ou wè oswa pran foto dirèk egzoplanèt la ki bò kote l la. Menm si se ta yon planèt tankou Jipitè ke nou konnen ki se yon planèt ki briye anpil anpil nan syèl la, Lè w ap gade yon planèt konsa de lwen bò kot zetwal li, briyans zetwal la depase briyans planèt la, e konsa ou p ap wè planèt la e ou p ap ka fè foto l dirèkteman. Bon, sa difisil anpil anpil, men sa pa vle di ke li enposib. N ap raple ou ke Pou nou konsidere yon objè kankou yon zetwal, fòk li ta omwen de 0,08 mas solè, oswa fòk li ta 75 fwa pi masif ke Jipitè nou an. Se konsa li ka kòmanse fè reyaksyon nikleyè pou li briye tankou yon vrè zetwal. Konsa, nou ka konprann ke li pa etonan ke premye egzoplanèt ke astwonòm yo rive fè foto dirèkteman Se youn k ap gravite otou de yon zetwal ki pa vrèman yon zetwal paske li pa t gen kont mas pou li te kòmanse fè reyaksyon nikleyè. Kidonk, zetwal sa a pa t briye anpil anpil e se sa ki ta pèmèt ke astwonòm yo fè foto egzoplanèt la dirèkteman. Sa te pase nan ane 2004, Yon zetwal nèn brin ki gen nimewo katalòg 2M 1207 ki gen 0,025 mas solè. Konvansyonèlman, yo bay egzoplanèt la nimewo katalòg 2M 1207 b, men yo pa two konsidere l vre tankou yon planèt, paske zetwal l ap òbite otou de li a pa vrèman yon zetwal selon definisyon ofisyèl yon zetwal. Men, astwonòm yo konn konbine lòt teknik avèk teknik fè foto a pou yo dekouvri, pou yo sa dekouvri egzoplanèt. Tankou jan yo te fè pou sistèm egzoplanetè Fomalhaut a, ki a 25 ane limyè de Latè. Enben, Nan ane 2004, astwonòm yo te rive dekouvri ak fotografye egzoplanèt Fomalhaut b, ki gen yon òbit ki eksantrik anpil. Ebyen, kijan yo te fè? Astwonòm yo okilte zetwal la, sa vle di yo bouche atifisyèlman zetwal la nan teleskòp la. E konsa yo rive wè disk planetè otou zetwal la. Lè y ap egzamine gaz ak pousyè ki nan disk otou zetwal la, yo rive wè ak fotografye egzoplanèt la sou òbit eksantrik li, sa vle di yon òbit ki trè alonje, trè eliptik. Teknik foto dirèk egzoplanèt yo ap amelyore de jou an jou. Konsa, yo te rive fè foto yon lòt egzoplanèt ki ap òbite yon zetwal ki pote nimewo katalòg 1 RXS 1609. Egzoplanèt sa a 8 fwa pi masif ke Jipitè pa nou an. Ann pale de mikwo-lantiy gravitasyonèl, yon lòt metòd ankò pou dekouvri egzoplanèt. Sa fè sizyèm metòd de dekouvèt egzoplanèt ke n ap wè. Se yon metòd ki baze sou yon pwopriyete espas-tan jan Albert Einstein te fè nou konprann li nan teyori relativite jeneral li a ki te parèt nan lane 1915. Selon teyori sa, yon objè ki gen anpil matyè ka defòme espas-tan an, kidonk li tou devye limyè a ki nan direksyon defòmasyon espas-tan sa ki kreye a. Se tankou yon lantiy ki devye yon limyè. Kidonk, yo rele fenomèn sa lantiy gravitasyonèl. Donk, lè yon sistèm egzoplanetè ap pase devan yon zetwal ki pi lwen nan jan ou wè yo sou Latè, defòmasyon espas-tan ke sistèm egzoplanetè la kreye pèmèt ke limyè zetwal ki pi lwen an fokalize e donk parèt pi briyan jan ou ta obsève li sou Latè nan yon obsèvatwa. E briyans zetwal la ka menm prezante plizyè varyasyon selon ke se ta zetwal sistèm egzoplanetè a ki ta pase nan defòmasyon espas-tan an ou oswa ansanm zetwal egzoplanèt la ki ta pase nan defòmasyon espas-tan an. Depi nan lane 2004, astwonòm yo te kòmanse itilize teknik sa a pou yo dekouvri egzoplanèt. Ann pale de metòd pulsar la kounye a. Se setyèm metòd pou dekouvri egzoplanèt ke n ap prezante w jodi a. Ou sonje nan kòmansman emisyon sa a, mwen te di nou ke se depi nan lane 1992 ke yo te kòmanse konfime egzistans egzoplanèt. Ebyen, se gras ak metòd pulsar la ke yo te fè premye dekouvèt sa a. Yon pulsar se yon rès zetwal masif ki te eksploze an sipènova. Kidonk, yon pulsar se yon kadav stelè, jan astwonòm yo konn rele li. M ap pwofite raple nou ke se yon zetwal ki masif anpil pase Solèy nou an ki fini pa bay yon sipènova, e rès li fini pa yon zetwal a netwon oswa yon pulsar. Pulsar la ap vire anpil sou li menm, anpil anpil, pandan ke l ap emèt limyè ki nan gam vizib e ki nan gam radyo ak lòt ankò. Lè limyè sa yo rive sou Latè, akoz de wotasyon rapid rapid pulsar la, astwonòm yo konstate ke limyè a ritme. Kidonk, gras a ritm sa a, ou ka kreye yon sòt de òlòj ki pi egzat ke meyè mont ou ka genyen sou Latè. Konsa tou, astwonòm yo konn remake ke gen ti varyasyon ki konn fèt nan ritm sa a, e se yon egzoplanèt k ap tounen otou de pulsar la ki ta kreye kasi nan ritm ke astwonòm yo ta sipoze resevwa limyè pulsar a sou Latè a. Se konsa ke nan lane 1992, astwonòm yo te dekouvri 2 egzoplanèt k ap òbite otou pulsar ki gen nimewo katalòg PSR B 1257+12, e yo ta va menm dekouvri yon twazyèm egzoplanèt otou pulsar sa a nan lane 1994. Donk, nou sot wè 7 metòd ki pèmèt astwonòm yo dekouvri egzoplanèt. Fòk mwen di nou tou ke gen lòt metòd k ap devlope toujou, oswa ki ka menm gentan parèt e astwonòm yo ap eksperimante yo. Anplis, fòk nou konprann ke metòd yo, youn konplete lòt. Yo pa vrèman mache an kavalye sèl. Lè ou ta sispèk prezans yon egzoplanèt pa youn nan metòd sa yo, fòk ou ta itilize yon lòt metòd tou pou ta konfime sa ke ou te sispèk avan. Abone w sou chanèl nou an pou w pa rate lòt epizòd k ap sòti an kreyòl sou astwonomi. Se fason pou nou ede w meble lespri w syantifikman pandan w nan konfinman kowonaviris sa. Non pa mwen se Doktè Wools Narcisse. Yo rele m tou Kaptenn Astwo. N ap tann like ou ak kòmantè ou yo. Poze nou kesyon sou kòmantè yo oswa sou telefòn oswa WhatsApp nan 38 40 77 75. A byento e pwoteje tèt ou kont kovid 19 sa a.